Sa nou genyen kòm enfòmasyon pou maten an, DG lapolis la bay yon pwennprès nan CRO, ki se Sant d'Opération de Renseignement, nan kad operasyon ki te fèt la. Kòm nou konnen l deja, Ti Kay Enfo la pou l al dèyè tout enfòmasyon ou dwe konnen. Kidonk, ou pa bezwen sòti, l ap pote l ba ou lakay ou. Tankou nou konnen, lapolis lan angaje nan yon batay kont krim òganize, espesyalman kont anlèvman, kont kidnaping ki ap boulvèse pil sosyete a nan pòch li, nan tèt li. Operasyon yè a, se te yon faz desiziv nan aksyon ke nou te deja mennen kont fenomèn sa. Paske se youn nan kote yo kenbe pifò moun yo kidnape yo. Nan operasyon sa a, nou pèdi 4 polisye ak 8 lòt blese. Nan blese yo, 5 deja soti lopital e 3 lòt nan yo gen yon eta stab. E nou gen materyèl ki rete sou teyat operasyon an. Kòmandman an ap prezante senpati l ak fanmi polisye viktim yo e pran angajman pou akonpanye yo kòmsadwa. Senpati kòmandman an al jwenn tout polisye yo e raple yo nesesite pou ranfòse solidarite a. Senpati tou ak tout moun nan popilasyon an k ap soutni efò lapolis la e ki estomake pou piblisite ki fèt ak kò polisye nou yo. N ap fè konnen ke lapolis la p ap fè bak, nou pa ka fè bak. Paske nou gen yon misyon pou n akonpli e n ap kenbe angajman ke n te pran, ki se pwoteje ak sèvi popilasyon an. Mèsi pou prezans nou. Mèsi a tout abòne nou yo, mèsi a tout moun ki ap swiv nou, Ti Kay Enfo la pou l travay pou nou.